Mwen chal lo zanmim, e se pou mwen yo plezir pou mwen seman vekou, jo dira ki se dimanj, 29 septembre, ansam nou pou al etudye la parol de Dieu atave guide d'etude ekol du sabat. E nou apapode yo nouvo trimes, e suje pou trimes lan se tem dan levangil selon Jean. Se suje sa mwen vekou diran tou trimes lan apge pou nou devlope ansam. Men nou nan promye suje pou trimes lan, E si indikater du cheme men jodia nou ba loue le nors de kana. Bin avan ki nou antre nan porsyon de tit pou jodia, an nou priye. Papa nou ki an wou nan sel yo, nou gen selman de mou de remersimon pou nou adrese avek ou men. Pou multi bienfek yo manifeste nan la vi. Mersi pou yon nouvo trimes, kou pou et nou sali. Yo ou ban nou egalman yon nouvo gid. ki pou kapap oryante nou nan etude ke nou apge pou nou fe duran 3 denye mwa ki genye nan ane 2024 sa. Ede nou pou ke nou kapap kongwen davantage e mette an aplikasyon parol. Nou pa gemenout konsant pre nou nan Jezi. Amen. Zami mouro mensyou, felisite ou ankoraje ou pou ansanp defo ki ou men mou konsanti jou apre jou pou kapap etude la parol de Diyo atraver gite detude ekol du sabay. Mou praple ou, chak fo fin etude, plezi pam, se toujou ankoraje ou, padan je etude sa vek an tou anjou. Vous est capable de faciliter plus monde capable rêver, étudier le son école du Shabbat beaucoup abonner, n'a pas n'hésitez pas à faire ça et puis à encourager l'autre monde pour faire même gens avec vous. Ce maintenant nous allons aborder ensemble étude numéro 1. signe indicateur du chemin versé à mémoriser Jean chapitre 20 verset 30 et 31. Jésus a fait encore en présence de ses disciples beaucoup d'autres miracles qui ne sont pas écrits dans ce livre. Ces choses ont été écrites afin que vous croyez que Jésus est le Christ, le Fils de Dieu, et qu'en croyant, vous voyez la vie, vous ayez la vie en son nom. Jean chapitre 20, verset 30 et 31, qui s'est examiné avec vous durant ce moment-là, pour nous capables mémoriser. Jeudi, c'est dimanche 29 septembre, nous parlons ensemble les noces de Cana. Les noces de Cana. Nous parlons ensemble dans Jean chapitre 2, verset... Wè mè pou wè ou verse 11. Nou wè gade ki miran ki Jésus te fè akana e koman sate e de disipyo akouè nan li. E bè, an al gade ansem, jen chapitre 2 verse 1, nan 11 an. Trois jou apre, il y ou denos akana an Galile. La mèr de Jésus etè Jésu et la. E Jésus fù osi evite ou nos avèk se disipyo. Leve e an manke, la mèr de Jésus le di. Ils n'ont plus de vin. Jésus lui, Jésus lui répondit Femme, qui a-t-il entre moi et toi Mon heure n'est pas encore venu. » Sa mère dit au serviteur Faites ce qu'il vous dira. Or, il y avait six vases de pierre destinés aux purifications des Juifs et contenant chacun deux ou trois mesures. Jésus leur dit Remplissez d'eau ces vases et ils les remplirent jusqu'au bord. Puisez maintenant, leur dit-il, et portez. Et portez-en à l'ordonnateur du repas, et ils emportèrent. Quand l'ordonnateur du repas eut goûté l'eau changée en vin, ne sachant d'où venait ce vin, tandis que les serviteurs qui avaient puisé l'eau le savaient bien, et il appela l'époux, et il lui dit Tout homme sait d'abord le bon vin, puis le moins bon après qu'on ait s'énivré. Toi, tu as gardé le bon vin. Jusqu'à présent. Tel fut Cana, le premier des miracles que fit Jésus. Il manifesta sa gloire et ses disciples courirent en lui. Où ouais, Jésus qui a pas accompli miracle miracle, qui a changé de l'eau en vin? L'Itéba a eu preuve en faveur de la décision des disciples, le fait qu'ils les décidé de Jésus. Comment cela n'aurait-il pas pu être? un signe puissant indiquant qu'il était quelqu'un venant de Dieu. Il était il n'était probablement pas encore prêt à comprendre qu'il était Dieu. Moïse c'était chef israélite et il était fait là et sorti quitter Égypte par un ensemble de miracles et de prodiges. C'est lui-même yo bon die te itilize an palan de Moise pou kapab libere Israel an ba men egipsyen yo. Il ete nan sens sauveur pepsa an palan de Moise. Bon die te profetize par an intermedier de Moise pou al gen yon profet ki pou al semble an seman vek Moise li gen pou veni. E bon die te mande avek Israel pou kapab koute profet sa. Tande lè l pali. E ben profet sa li palote sete Jezi. E nou gen chapitre 2 nou wajen Jezu pa l'akompli. Premier mirakli ki indike ou ben ki te indike delivrans des anfan disrael de Egip. Le Nil ki se yon flev se te yon resous se te yon resous kle e yon divinite pou Egipsyen yo. Yon nan flev yo, na fle yo te dirije kont flev la. Lorske bon di tap la ki flev yo ben ple e ben kont Egip yon e nan pleyo te tombe ou te dirije e ben, ver flev la. Le chanjman, le chanjman de se zo an san nou tabal jwen, flev la, dlo ki te nan flev la, tabal chanje an san. Akana, Jezu ki akomple yon mirak ki sanble, ou le ke dlo a li men li chanje an san, men Jezu te fe dlo a chanje an ven. Lo pou vene de sis vaz do, utilisé à des fins de purification dans les rituels juifs, reliant encore plus étroitement le miracle au thème biblique du salut. En racontant l'incident du changement d'eau en vin et en se référant ainsi à l'exode, Jean t'a désigné Jésus comme étant libérateur. Non? Que pensait le maître d'hôtel du vin non fermenté que Jésus lui avait fourni? Et Noël il ouais, était surprenant. Par aksyon sa, parce li di, pou ki sa, yo, avan yo kont bay bon veyen, epi apre sa yo servi sa ki mwen bon, men li wey se le kontre ki fe. Yo servi mwen veyen avan, epi pala suite li vin jwen bon. Li di, li pense ki yo te gade le mwen veyen e, e, pou la fin. Se kon sa, epi li pale. Men par jen m konpren ke se yon mirak ki jesu li men li te fe. Ebe, tem grek la ki se o, o neynos, o, o inos, li itilize a la fwa pou ju rezen ki fre e ki fermante. Ok? Me, Ellen White a afime ke le ju produ pa le mirak de Jezu ne te pa alkorolize. Se la di li pat gen alkol la, ven sa pat gen alkol. San dout, san sou ken dout, Si la yo ki te konen sa ki te pase ya, yo, yo te supri pa evenman sa. Paske yo we, jesu ta pal chanje dlo anve, e pemet an pil moun ki te nan, nan nos lan, e ben joui. Paske te genye la den yo ki pa djwen ve, paske ve ante fini, me nou we jesu ta pal transforme dlo anve, pemet ke resepsyon sa ou be nos lan, li te bin fin. Na refleksyon ke nou genyen pou jounen, ya, kel, le, kel son le rezon pou lekel vou suive Jezu? Nou nan avon resu ase, nes pa? Sebe gade pou wè ki rezon ki fè ou menm jou diya ou ap suive Jezu. Sebe chak nou genyen rezon diferan, men ese gade pou wè ou menm ki sa ki ankouraj ou, ou ben ki rezon ki ou genyen pou kapab suive Jezu. Les noces de Cana, c'était pour son étude. Pour je dis C'était notre Père et notre Dieu pour révéler sa parole. Et de nous, pour que jour après jour, nous sommes capables de comprendre davantage les instructions et de mettre en application. Nous ne pouvons pas nous avons Jésus à Amen. Nous allons vous souhaiter une bonne étude. Bonne journée. Et à la prochaine.